an Frans, ki itilize kat de debi l oswa kat de kredi l pou l voye kòb bay moun Ayiti via MonCash, ok. So, se sa, e premye an te 4500 goud, 4050 goud, m kwè li te yon 45 dola, epi dezyèm nan te yon 52 dola, yon bagay konsa, m bliye, m pa fin raple m. Ok, sa nou pral fè, nou pral sou website la. Nou pral sou website la, ki trè fasil. W ap antre sou website la, and then w ap klike sou, w ap ale sou musichaiti.tech, ok, /transfert.php, epi w al nan 3 ti pwen sa yo, sou laptop, e sou desktop l ap parèt yon lòt jan. Sou laptop, l ap parèt yon lòt jan, meni an ap parèt konsa. W ap just klike sou card, card to MonCash, oswa sou telefòn. Meni an ap parèt konsa, w ap klike sou 3 ti pwen adwat yo, epi w klike sou card to MonCash, ok. Lè w fin klike la, ou gen opsyon sa. Ok, e ou ka klike sou Pay with Card and PayPal. Ok, si moun nan gen PayPal, li ka itilize, si li gen kat, si kat li gen, pa gen pwoblèm, l ap ka itilize l tou. W ap antre nimewo telefòn moun nan, and then w ap antre non moun nan, pa egzanp, si moun nan rele Kendly Paul, and then w ap mete email moun nan, ok? Email moun k ap peye a. So, si ou k ap voye kòb la, w ap mete email. Trè enpòtan, fòk email ou koresponn avèk email PayPal ou a, swa peye pa PayPal oubyen swa peye pa kat. Ok, w ap klike sou buy MonCash. Ok, kounye a, w ap gen yon lis de montan ou ka chwazi, swa voye 20 dola, swa voye 40, swa voye 45, swa voye 52, swa voye 70, swa voye 100, swa voye 150, swa voye 200. Dènyèman moun nan te chwazi 52, ou klike sou buy, buy now. Epi ou antre email PayPal ou, oswa password PayPal ou, ou ka peye. Oswa si w pa gen PayPal, ou ka klike sou buy with debit or credit. Epi ou ranpli fòm nan. Ou di kote w ye, si se an Frans, si se Chili, si se Etazini, ou di kote w ye pou w ka peye. So, li trè fasil, se Etazini m ye, m chwazi Etazini. Si w te an Frans, ou ka chwazi nan lis peyi a, Vietnam kote w ye a, ou chwazi nan lis peyi a pou w ka voye kòb la. Ou ranpli fòmilè sa, ou mete nimewo kat la, dat d'expiration, non, prenon, adrès apatman si w genyen, city e state w ap viv la, e zip code la, nimewo telefòn avèk email. Trè enpòtan, email ou te mete nan premye fòm nan, fò w mete l nan dezyèm fòm nan, konsa n ap konnen se ou ki te peye. Ok, so se li trè fasil pou achte MonCash avèk kat de kredi oswa PayPal. Donk, m ap kite lyen an, m ap kite lyen an an deskripsyon nan videyo a. W ap jis klike, moun ki enterese ka jis klike epi pou ka jwenn sèvis sa, w ap peye avèk kat epi moun nan ap resevwa MonCash sou nimewo ou te bay sou website la. Ok, sa se kliyan ki achte nan men nou deja, ki te achte le 9 jen nan men nou. Yo achte anpil deja, men nou deside fè videyo chak lè nou fè yon vant e yon kliyan achte, n ap fè yon videyo pou nou montre ke sèvis la bon, ke se bon sèvis n ap bay. Ok, se te Dr. Dread Haiti, n a wè yon lòt fwa ankò. Pa bliye n ap kite lyen an. Sit lan se musichaiti.tech, n ap kite lyen dirèk la ki ka pèmèt ou voye kòb de kat de kredi, de kat de debi sou MonCash Ayiti byen fasil.